Ekri televize k ansanm avèk nou la a. E n ap voye yon gwo kout chapo pou mesye dam près an liy yo ki toujou prezan nan lari an maten, midi, swa e ki fè nou wè yon seri de bagay, yon seri de près ki petèt pa prezan nan moman an e se yo k toujou prezan pou fè nou viv yon seri de aksyon, swa live oubyen aprè ke yo voye videyo pou nou sou rezo sosyo yo. Jodi a, li te ekstrèmeman enpòtan, jan n te anonse l, nou menm ansanm òganizasyon ki te pran angajman chita avèk plis ke yon karantèn òganizasyon de baz, kote ke nou te siyen ansanm yon rezolisyon nasyonal òganizasyon baz yo, nou te mande popilasyon an, nou te mande baz yo, nou te mande dirijan yo, 18 novanm pou yo pran lari, pou yo kontinye fè revandikasyon yo pase jan yo te kòmanse fè l la. E n ap pwofite remèsye ansanm òganizasyon de baz sa yo. N ap pwofite remèsye dirijan tout estrikti de baz. N ap pwofite remèsye ansanm de moun, lidè pati politik ki te pran lari 18 novanm pou te kontinye denonse enjerans entènasyonal la nan afè peyi nou, pou te kontinye denonse ajisman Jovenel Moïse nan tèt peyi a, ke se nan kesyon koripsyon, ke se nan kesyon masak, ke se nan kesyon telegide kidnapin anndan peyi a, pou n pa di ensekirite jeneral, m panse ke fò n te remèsye kouraj moun sa yo ki te prezan avèk nou nan lari an, nou menm òganizasyon de baz yo. Jounen 18 novanm sa a, nou konstate plizyè bagay. Premye konsta n fè, n konstate premye jou ou premye batèm de fe Léon Charles nan tèt lapolis, nan tèt enstitisyon polisyè sa, li echwe. Li echwe pa rapò avèk ajisman lapolis nan lari an jou 18 novanm sa a. Mwen te prezan e nou t ap monte o nivo de Dèlma, se te yon manifestasyon pasifik, ekstrèmeman pasifik, pa t genyen pyès zak ki t ap fèt, pyès egzaksyon ki t ap fèt. Moun yo t ap moute an bon anfan sou wout Dèlma a, kote ke yo t ap denonse, jan yo te toujou konn fè li, Jovenel Moïse, y ap mande demisyon l avan ou 7 fevriye 2021, y ap mande pwosè Petro Caribe, y ap mande pou jistis fèt pou ansanm de moun ki viktim nan masak yo. M te konstate gon zo reken de manyè abityèl, chak lè gon manifestasyon pasifik k ap monte, ki pran plezi l simen gaz, simen bal reyèl, simen bal kawoutchou sou moun yo. Se sa k fè, nou konte plizyè viktim nan kan nou, pami yo nou gen 2 moun ki mouri, 2 jèn gason ki te nan angaje yo nan batay pou liberasyon mas la, ki te angaje yo nan konba sa a. Jodi a, nou genyen Mackenson Duvier ki mouri o nivo de lopital Dèlma 33, se lopital Lapè. Nou gen Gesner Léger ki mouri tou nan menm jounen yè a. Nou gen plizyè kamarad nou ki tèt kase ki ansanm avèk nou la nan sal la la. Tèt yo kase o nivo de Channmas, nou gen Babin, gen plizyè lòt ki tonbe, ponyèt yo dejwente tou sa. Plis nou gen, nou t ap gade ansanm avèk nou o nivo de Channmas, yon backup boy ki kraze de manyè volontè. 2 militan, te gen yon sendikalis nan mitan yo, sou yon moto, jiskaprezan n pa konnen si mesye sa yo mouri, si yo sou kabann lopital, paske n ap chèche yo n poko wè yo. Nou pwofite denonse tout zak sa yo e nou bay nouvo DG lapolis la responsab. Paske jodi a ou gen tèt lapolis la, n ap mande w, menm si n pa atann twò gwo bagay de ou, paske depi yon moun dakò dirije a Jovenel Moïse, se dakò rantre nan fè masak, se dakò rantre nan koripsyon, dakò fè tout sa k pa bon. Voye je w gade Ramo kòman l soti. Vire do w gade Ramo kòman l soti. Nou te desann ankò Kafou Ayewopò, nou te pran wout Nazon, yo te kontinye ban nou gaz, rive devan palè pou n te fè rezistans, jan popilasyon toujou fè l chak lè n rive devan palè pou n kontinye fè rezistans ak pouvwa tèt kale sa a, ki gen on sèl misyon, se kraze peyi a, se divize peyi a, se kraze tout enstitisyon peyi a, e touye moun, fè kidnapin. Jodi a, nou menm ansanm òganizasyon de baz yo, ki te siyen rezolisyon, òganizasyon de baz yo, nou di ke batay pou liberasyon mas la p ap kanpe. E nou te anonse l nan dènye konferans de près nou te fè a, e n ap reyanonse l ankò, pèp la ap rete mobilize, batay la ap kontinye jiskaske Jovenel ale. Jan n toujou di l, 7 fevriye ou avan 7 fevriye 2021. Sa vle di kwa? Sa vle di pou nou, nou gen volim ke nou pral pase de manyè pasifik nan batay mas la, pou nou egzije Jovenel bay demisyon l avan 7 fevriye 2021. M panse ke jodi a, genyen nesesite pou nou voye flè, pou nou voye gwo kout chapo bay ansanm òganizasyon de baz sa yo ki pran angajman sa pou bay batay mas la direksyon e ki di yo p ap kanpe. Ansanm òganizasyon de baz sa yo ki plis ke 40 ke nou pa ka site tout la a, Men, jan nou wè l sou tab la la a, konfigirasyon an, nou gen Unibaz ansanm avèk nou, nou gen Nou Vle Viv, nou gen Nou Angaje ki soti o nivo de Nò, nou gen Fòs Kanapevè Reveye ki ansanm avèk nou la a, nou gen Geto Rasanble k ladan l, nou gen Kako, nou gen Baz Palman ki o nivo de Kafou Vensan, nou genyen Fòs Dèlma, nou gen Baz Popilè Nò, nou gen Baz Popilè Lenbe ki ansanm ak nou, gen Aba Anasi nan Site Solèy, nou gen Nou Pap Konplis. Nou gen MDS, nou gen Respè Dwa Fanm yo, nou gen Fasil Band, nou gen Poch Solino, nou genyen Respè Dwa Fanm yo, nou gen Vwa Ayiti, nou gen Nou Pap Fè Lach, nou gen Konjepa, nou gen Konviksyon, nou gen Mèch Kreyòl, nou gen Veye Anwo Veye Anba, Bèbè Pale, nou gen Pirèd, nou gen Team Zonbi, nou gen RDF, Esklav Revòlte, nou gen Dènye Repons, Kolektif Fanm Kafou, nou gen Larelèv, nou gen Repons Di, nou gen Refoka, nou gen Kòlòk, Mòk, Kolektif Fanm Ayisyen, nou gen Baz 45, Lari Dejwe, epi nou gen Platfòm Reveye Kafou Fèy. Fanm Konsekan, nou gen ansanm òganizasyon de baz sa yo k antann nou, jan n te di l nan dènye konferans de près la, nou gen pelerinaj n ap kontinye fè nan tout rès peyi a pou n jwenn ansanm òganizasyon peyizan yo ki konprann e konsyan fòk yo pran responsablite batay mas la pou l rive nan nivo pou l rive a, aprè ansanm konsta ke n fè nan batay pèp la, jodi a l enpòtan pou n pran responsablite nou, pou n bay batay mas la direksyon. Mèsi.